Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou channel mwen an. Si se premye fwa ke rive la, ankò byenveni. Mwen se Giovanni. Ok, ti videyo jodi a guys, ap yon ti videyo ki kout anpil, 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 anpil. Eskize m de sa, ok? But, videyo jodi a guys, se yon giveaway kado 50 dola. Ok? So, rete branche pou nou wè kòman pou nou ka antre, pou nou ka genyen 50 dola. Ok? M ap chwazi yon moun pou m bay 50 dola. Ok? But, avan m kontinye avèk videyo jodi a guys, pa bliye pou nou abone w avèk channel la, bay videyo sa yon ti like, epi gade videyo a jiska lafen pou ka kite yon bèl ti kòmantè pou mwen anba. E pa bliye tcheke box deskripsyon guys pou al swiv mwen sou Instagram, swiv mwen sou TikTok avèk Facebook. Ok? So, guys, jan m di nou an, videyo jodi a, se yon ti videyo kado giveaway. Videyo ap kout paske m ap jis fè videyo a pou giveaway a. So, si li pa 5 minit, eskize m, ok? Gen lòt vlog k ap vini, guys. Mwa sa ap yon bèl mwa, se mwa fèt mwen, ok? 26 jen se fèt mwen, ok? Mwen, Mamax n ap pati, so n ap jwenn bèl ti vlog mwa sa paske mwen gen bagay pou m fè, ok? Mwen gen bagay pou m fè. E paske lavi a pou mwen li boring, guys. Sa fè m pa pote bèl ti vlog pou nou paske gen defwa m pa fè anyen, mwen m pa vle kòmsi pou m vlog pandan m lakay la kòmsi mwen m pa fè anyen, mwen vlog la boring. So, e sa k fè gen de lè m pa vlog. But, m eseye fè prank sou Max pou nou, guys. Prank la pa pase. Prank la pa pase, guys. So sorry, e pa fòt mwen. Max se tèlman difisil pou m prank. Oh my God. M ap eseye toujou, wi. M ap kontinye eseye toujou. So, ban m prank idea, prank ide, prank. Mete yo nan kòmantè la pou mwen pou m ka fè prank sou Max. So, ban m ide yo nan kòmantè la, ok? So, jan m di nou an, giveaway jodi a. So, m ap chwazi yon moun pou jwenn 50 dola nan men m, ok? E m pral di nou kòman pou nou rantre. Kisa pou nou fè pou nou rantre nan giveaway la, ok? Lè m di giveaway, guys, sa vle di kado. M kwè konsa yo di kado, giveaway, kado. Sa vle di m ap fè kado 50 dola, ok? So, lè m di giveaway, panse de sa, ok? So, mwen antre nan yon konkou pou Haiti Open, Haiti Ouvè. Non, Haiti Open, m ap mete lyen Instagram yo a nan box description an, si nou vle al tcheke paj Instagram yo a, pou yo wè, pou wè kisa yo ye, de kisa yo fè sou paj yo a, bagay sa yo a. But, mwen antre nan yon konkou, e si m genyen konkou a, y ap mete m sou premye paj magazen yo a, yo gen yon magazen Haiti Open Magazine, ok? Epi m ap resevwa 4000 dola, yon kontra pou yon ane nan men Rankontre. Ok? So, sa m bezwen pou nou fè pou mwen, guys, mwen bezwen pou nou al vote pou mwen, silvouplè. Li free pou vote, 0 dola pou vote, ou pa bezwen peye pou vote. E ou ka vote chak jou, ok? Li p ap kite w vote plis ke yon fwa pa jou, men chak jou, si w ale sou sit la m ap mete nan box description an, ou ka vote pou mwen menm yon fwa pa jou chak jou, ok? M kwè gen 11 jou ki rete pou konkou a fini, so mwen kounye a m gen sèlman 120 vot, ok? So mwen vle pou nou al vote pou mwen, silvouplè. So sa fè pati giveaway la, ok? So, lè w fin vote, men sa pou nou fè pou mwen pou nou rantre. Premye bagay n ap fè, guys, n ap abone avèk channel la. Of course, abone avèk channel la. Epi, n ap klike lyen ki nan box description an, nou pral vote pou mwen, ok? Ok, guys, so m vle fè yon ti pòz pou moutre nou kòman pou nou vote. So, lè nou klike sou lyen an, l ap mennen nou sou paj sa. Epi, kote nou wè ki make vote la avèk ti kè la, se ladan n ap klike. Ou wè li gentan di konsa mwen vote jodi a deja paske mwen vote pou tèt mwen tou. Ok, so ou ka vote yon fwa pa jou. So w ap jis klike ti kè la epi l ap vote pou mwen. Si w vle tou, ou ka tou pataje l sou Facebook ou avèk zanmi w. Epi lè nou fin vote pou mwen, fòk nou tounen back anba videyo sa, mete ekri fini, ok? Depi nou ekri fini, m ap konnen ke nou t al vote pou mwen e ke nou abone avèk channel la, ok? Epi lè nou fè sa, m ap pran, kòman m ap fè chwazi moun ki genyen an, se menm jan m te fè l, lè m te fè 50 dola giveaway anvan, se menm jan sa, m ap jis, m gen yon app mwen itilize, li gentan konekte avèk Facebook, avèk, e pa Facebook non, app la gentan konekte avèk YouTube deja, so l ap wè tout kòmantè yo, epi l ap jis woule yo, woule yo, epi l ap chwazi yon moun, ok? Pou pa gen pwoblèm, pou l ka fasil. So, se sa mwen vle pou nou fè pou mwen. Ok, aujourd'hui, epi si nou fè l chak jou tou, l ap bon pou mwen anpil, m ap byen kontan, e l ap ban nou plis chans pou nou ka antre nan giveaway a, pou nou ka genyen, ok? So yeah, so pou nou antre nan giveaway la, guys, go vote, ok? Al vote to enter the giveaway, go vote. The link is in my description box. Ok? Si nou bezwen antre nan giveaway la, al vote, lyen an nan box deskripsyon an. Ok? Ok. So, m ap chwazi moun ki gen, ki lè m ap chwazi? M kwè lè konpetisyon an fini, m ap chwazi l, ok? So, nan 12 jou yo, m ap chwazi. Ok? So, yeah. Sa n ap tann? Al vote. Epi tou, si n pa abone avèk chanèl la, sa n ap tann toujou, hein? Sa n ap tann? What are you waiting for? Go subscribe. Al abone kounya. Like, hello. Abone. Paske m gen bèl videyo k ap vini pou nou. Ok. So, but yeah, sa se, that's it, wi guys, pou ti videyo a. M te jis vle di nou ke mwen antre nan yon konkou e mwen vle pou nou al vote pou mwen silvouplè. Mwen renmen nou anpil, mwen kontan de tout sipò nou toujou ban mwen. So mwen konnen n ap sipòte m nan moman sa e nou pral vote pou mwen chak jou, ok, nan lyen ki nan box deskripsyon an. Pa bliye pou w antre pou giveaway la, pou abone avèk chanèl la anvan, epi klike lyen ki nan box deskripsyon an pou al vote pou mwen, e ou ka vote pou mwen chak jou. Epi lè konpetisyon fini, m ap chwazi yon moun lè ki m ekri fini nan kòmantè la pou m ba yo 50 dola. Ok? So, ale, ok? Epi, mèsi paske nou te gade ti videyo sa, m konnen li byen kout, men pa enkyete nou, m gen bèl ti videyo k ap vini pou nou toujou. E jan m di nou, pa bliye abone avèk chanèl la, e m ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye!.